Medam, mesye, kòman nou ye? Kòman nou ye? Elfonel TV toujou avè nou. E nan kèlkeswa kote w ye a, videyo sa a trè trè enpòtan pou nou gade l. Ayisyen sa a nou wè ki avèk kaha kokakola sa a sou tèt li a, avèk demwazèl sa a ki gen ti bout pantalon sa a sou li a avèk kaha a nan men l ki ede mesye a pote l la. Se le moman pandan manifestasyon nan Chili, epi Ayisyen a Ayisyèn sa yo leve ale nan dechoukaj la tou. Yo antre nan sipèmèlkado yo oubyen nan makèt yo, men kisa y al vòlè. Sa vle di, kòman w ka konprann pou etan ke imigran ou vin nan yon peyi, epi kisa w vin fè pandan pitit peyi a ap manifeste pou koz yo, ap manifeste pou bezwen yo, y ap manifeste, y ap vòlè, y ap kase makèt, epi ou menm etan ke Ayisyen, ou antre ladan tou w al vòlè. Ayisyen, Ayisyèn, m ta pote yon konsèy pou nou. Lè nou vin yon kote, oubyen lè n vin lakay yon moun, moun nan kanpe deyò a, kanpe deyò a tou pa rantre al chita. Donk sa fè wont, sa fè tris. M santi m fache de bagay la. Sa fè m mal, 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 mal. A mezanmi m yo, abòne avèk chanèl la, m ap fè nou wè tout enfòmasyon yo. M ap fè nou konprann tout bagay k ap pase pou nou ki ka pèmèt nou pran yon lòt direksyon avèk diyite nou. Mèsi tout moun, swiv videyo a. E nan menm sitiyasyon an, nou ta kòmante anba videyo a, like li, pataje videyo a pou lòt Ayisyen parèy nou ka wè l, pou yo pa ale al fè yon jan de bagay konsa. Paske bagay la fè tris. Yo pral fè ke nasyon an pale imigran yo mal. Mezanmi, ann pataje videyo a, like li, konsa n ap jwenn anpil, anpil, anpil bèl enfòmasyon. Mèsi tout moun. Ou tap pran pil bwa la bann sanwont. Vòlè bann chat bann rat pa kaka ap vin fè gade ayisyen mal nou te konn kase bagay nan peyi nou. Ou tap pran pil bwa la bann sanwont. Vòlè bann chat bann rat pa kaka. Ap vin fè gade ayisyen mal. Nou te konn kase bagay nan peyi nou. Ou tap pran pil bwa la bann sanwont. Vòlè bann chat bann rat pa kaka. Ap vin fè gade ayisyen mal. Nou te konn kase bagay nan peyi nou.